6 è. Jodi a nou konnen mezanmi nou gon bèl deba, nou konn kijan bagay la ye, randevou pa rate. Se chak samdi a 4 è pou 6 è. Mezanmi nou konnen fò nou abòne. E chèmèt, kòman semèn nan te ye pou ou? E bonswa tout zanmi entènot nou yo, bonswa fanatik nou yo, e bonswa PDG Kama, bonswa tout konsène radyo sa. Bon, Mèt Michelet, comme vous savez déjà, les choses vont de mal en pire pour moi. Elles ne vont pas du tout de bon train. Bagay yo pa ale byen ditou. Bon, kanmenm, lè w febli, fòk ou priye. N ap priye e n ap prezante mil ekskiz ak zanmi nou yo, ak fanatik nou yo, paske nou an reta, nou fè yo defo. Antouka, nou pral pati, fò n pale pou yo. Y ap tann nou, nou se vwa yo, nou se zye yo, fòk nou pale pou yo. Mèt la se Dieu di sa men ou pa gen dwa janm twò byen nan vi w. Ou konnen chak jou w ap viv, ou gen dwa leve madi ou wè w byen, ou leve mèkredi ou wè w pa byen. Sa vle di tout sa k rive fò w pran l avèk de bwa ouvè, ou konprann. Mezanmi, nou konnen kijan randevou a ye, nou konnen se ann pale. Jodi a nou reyini la, PDG m salye w, e Wendy Show, ou konnen m pap janm pa pa salye w, e Chèmèt, semèn nan m santi gen bagay k ap boulvèse peyi a wi nan semèn nan la. An peyi an boulvès, si se pou pwoblèm. Les problèmes sont multiples. Peyi an boulvès. E la nouvelle la plus triste, se paske Etazini oze mete Ayiti nan lis nwa. Se pi gwo defèt, pi gwo souflèt nou te kapab pran, ann di l an kreyòl. Donald Trump, oubyen administrasyon Donald Trump lan, enpoze Ameriken yo antre ann Ayiti. Menm lè yo ta gen yon bagay ann ijans pou yo vin regle ann Ayiti, piga yo mete pye paske Ayiti se lye kriminèl. Y ap kidnape yo, y ap pèdi lavi yo. Kòm nou wè gen yon nouvo gouvèneman, paske premye minis nome a fèk enstale, Jovenel pran arète, li enstale Joseph Jouthe kòm premye minis. Mentnan, il est le premier policier, il est le chef du CSPN. Nou pral wè ki bagay l ap pote nan dyakout li oubyen ki plan li genyen pou mete sekirite oubyen pou gen estabilite nan peyi sa a. Ebyen mezanmi nou konnen se konsa randevou a ye e mezanmi pa bliye abòne chanèl la pataje nou konnen bagay la e mèt la se konsa sa vle di nou konnen sitiyasyon peyi a si arive Donald Trump di peyi Dayiti son peyi kriminèl m ka panse sa son koz de politik. Lè m di son koz de politik, m ka wè son bagay mafya k ap regle, paske misye konn peyi a byen. E jiska mentnan, jiska mentnan, pa gen kenn atik ki respekte nan konstitisyon an. Si n ap fè analiz, paske dirije se prevwa. Paske lè yo ba w dirije, ou gen yon manda de pwokirasyon. Lè m pale de manda de pwokirasyon an, se yon sòt de manda ke yo ba ou pou aji nan non moun ki ba ou l yo. Manda sa rele manda de pwokirasyon. Jan nou te di semèn dènyè, lè nou pale de chèf deta, etimoloji sa ki sòti nan laten, ki se caput, ki siyifi tèt. Lè ou pale de chèf deta, ou se tèt, se ou menm ki gen majistrati siprèm peyi a. Ou se premye sitwayen peyi a. Vous êtes le premier responsable de la nation. Vous êtes le représentant partout et ailleurs de la nation. Paske responsabilite yo, yo sou do w. Menm lè se pa ou menm sèlman, men vous êtes la tête. Vous êtes le principal responsable. Paske ou dwe aji, ou dwe aji dans les normes. Hein? Ce que dit la constitution. Ya, se toutafè nòmal e se yon bèl deba, hein, se yon bèl deba, men chèmèt, sa nou vle konprann ke se toutafè nòmal, men. Ameriken sou tèt Ayiti, hein. Men non, jis avan nou kòmanse, m ap salye yon gran, m ap salye yon gran, eskize m menm lè se pa lè salitasyon li ankò, m ap salye yon gran ki se Fritz René Ti Bout Gabriel. Sa se yon pi gran pase m k ap swiv mwen anba live la. Son Kiss Claude, kouzen pa m. E sa m pa gen dwa bliye l. Nan seyans de prezantasyon an, m pa t salye madanm mwen, pitit fi m, e zanmi m Sayou, Pachou, e Blandino, zanmi Domino yo. Nou pa bliye salye yo. Stéphanie, pitit fi m. Nou pa bliye salye yo. Wè, jan nou di l la, li, tout sa w fè se politik. Men pa bliye, yonn nan definisyon ki apwopriye avèk politik lan, se la bòn jesyon de la cité, c'est la bonne gérance de la cité, c'est la bonne dirigeance de la cité. C'est ça la politique. Être politicien, c'est d'être responsable, c'est d'avoir un leadership. Sa se pa jwèt. Si yon nèg ou pa ka dirije fwaye w, Ou pa menm bezwen tante pou di w ap dirije yon peyi, menm yon komin. Ò, jounen jodi a, jan sitiyasyon peyi a ye la a, èske il y a de l'espoir? Èske gen espwa? Ou konn sa ki dwòl nan enstalasyon nouvo premye minis lan? On grenn bagay ke l repete nan diskou l, lè l ap antre nan biwo Jovenel Moïse, li te antre avèk ide pa l. Lè l ap sòti, li sòti ak ide prezidan Jovenel Moïse. Kit li te kontan, kit li pa kontan, lè chèf pale, li pa gen dwa kòmante. Kisa pèp la panse, ki analiz pèp la fè de diskou nouvo premye minis lan? Nan deklarasyon sa, èske gen espwa? Èske gen espwa vrèman pou peyi sa a? E yon peyi ki prale dirèkteman vè labim. Pandan Jovenel fè tan sa a l ap dirije a, Jovenel pa dirije anyen. Si w di ou antre, ou te antre nan biwo prezidan an avèk ide pa w, ou sòti avèk ide prezidan an. Qu'est-ce que cela veut dire? La mwen menm, la mesye Jouthe montre m gen yon mank de pèsonalite. C'est vrai, à la guerre comme en amour, c'est corps à corps qui donne des résultats. Kit ou te kontan, kit ou pa t kontan, men yon tèl deklarasyon ou pa gen dwa fè l. Ou ka, nou ka toujou met tèt nou ansanm, menm lè genyen divèjans, e pa ta dwe gen divèjans non, dwe genyen fizyon. Poukisa? Jouthe, etan ke le chèf du gouvernement, Jouthe, etan ke le chèf du gouvernement, Jovenel Moïse, etan ke le chèf d'Etat, sipoze gen yon konpwomi. Filozofi yo, m pa di pou filozofi yo tipikman menm, men omwen. Fòk gon akò sanble. Fòk yo sanblab. Paske, l ap vin dirije mesye. Se pa nan yon pak l ap vini. Menm lè nou zonbifye pèp la, men nou pa ka konsidere pèp la, pran pèp la kòm kabrit. Kòm yon dal kochon. Vu aske kote l ap dirije a nou sèvi avè l kòm pak. Se nan yon pak nou ye. Nou san respè pou lalwa. Nou san respè pou moun. Nou zonbifye pèp la. Moun ki ka pale, nou fè represyon politik sou yo. Nou mete yo nan prizon. Lè yo gen kontwòl nou, nou bay presyon. Se menm nou menm ankò k ap ame nèg. Èske nan tout briganday sa yo, èske mesye Jouthe, etanke le chèf du CSPN, pwal genyen kapasite pou l aji? E aji san patipri, aji san distenksyon, dirije san distenksyon, administre san distenksyon, san moun pa. Èske bandi gouvènman ame yo. Èske misye ap gen kouraj? Si nèg sa yo pa vle remèt zam, èske l ap gen kouraj pou l pwente di dwa pou l fè arete yo? E chèbèt m pap ba w manti men akò gon bagay k ap trakase Ayiti la men. Ò! Ò! Jovenel Moïse antanke prezidan, li tyen aske pou l gen kontwòl pouvwa jiridik lan. Le pouvoir judiciaire est indépendant. Pouvwa jidisyè l pa la. Li pa gen kenn sitwayen pou l rann kont. Li pa gen kenn eli pou l rann kont. Mezanmi, Sèlman, li dwe nome, yo dwe nome pa egzekitif lan, se vrè. Paske le prezidan est le chef nominal. Nou kapab konprann sa. Prezidan li la pou l valide nominasyon, ki ke se swa san distenksyon. Men li pa la pou l dirije pèsonn nan jistis lan. Kèlkeswa se moun ki fè dezòd lan, manm gouvènman an, kèlkeswa kote l sòti a, li te nan palman an, yo la pou fè respekte lalwa, pou egzekite lalwa, lwa ki ekri pa lè lejislatè. Èske nan deklarasyon sa a genyen espwa? Aprè nou pral kite zanmi nou yo reyaji avèk deklarasyon premye minis lan. Mesye, ann pale. Lè l ap antre nan biwo. Ki se a 4 è pou 6 è, mezanmi pa bliye. Jovenel Moïse. Fan nou yo, moun k ap tande nou atravè Etazini, Kanada. Ak ide pa l e l sòti, li sòti ak ide pre prezidan Jovenel Moïse. Ki refleksyon ou menm ou genyen de yon tèl deklarasyon? Alò, chè mèt, mwen menm m ap di w klè, nèg yo, nèg yo anba a, sa k fè m di anba a, Ayiti, nèg yo pa gen anyen serye k ap regle. Jovenel Moïse li menm, li wè ki jan bagay yo ap dewoule nan men l. Li oblije pran premye minis pou l wè si la gon gouvèneman. Non, se nòmal, paske gen, ok, ok, kite m lese w entèveni. Ya, gade non. Sa vle di, lè nèg la wè li menm, li pa gen gouvènman, tout sa l bezwen fè l pa ka fè l. Li chwazi yon moun. Men pa gen ankenn koerans. Pa gen yon pale vre. Sa vle di, nèg la ap fè yon deba. Nèg la gen yon deba politik li bay. Sa vle di li kontredi avèk sa Jovenel di. Sa vle di pa gen anyen serye ki gen akò. Sa vle di, les idées ne sont pas mêmes. Yo pa menm menm. Les idées ne sont pas cohérentes. Se sa. Sa vle di, an Ayiti, lè n ap fè yon bagay konsa, n ap fè peyi, sa vle di, otomatikman, misye dwe gen, misye dwe, misye, misye dwe gen yon chita pale avèk konsèy. Ou konprann sa m te di w la? Li gen tout. Petèt li gen dwa, li gen dwa pa mete an aplikasyon. A ben se sa m ap di w. A vle di, konseye a ka toujou pran konsèy. Nan moman an pa gen peyi vre. A vle di nan moman se nèg yo k ap defann afè kò yo. Non, non mèt, les choses vont de mal en pire. Sa vle di, jodi a, Nou vle pou pèp la, pèp ayisyen k ap viv atravè Chili yo, konprann ke nèg yo se pa anyen y ap defann pou Ayiti vre. Sa vle di, otomatikman, nèg la chwazi yon premye minis. Se, li kontan konnen premye minis la gon konpetans. Non, e, silvouplè, se yon gouvèneman defakto. Se yon chwa ki fèt pa prezidan, men se yon chwa defakto. Kite m eksplike sa m di a lè m di gouvèneman defakto. Mezanmi, Vi aske gen yon vid enstitisyonèl, le parlement est dysfonctionnel. Pa gen palman. M pa pral itilize menm tèm Jovenel itilize a non. Le parlement est caduc. C'est un terme impropre. Ou konprann? M p ap pran menm liy avèk prezidan an. Ou konprann? Fò m leve, fò m leve nivo a. Ou konprann? Li, kounye a li lib. Li ka, li ka, li ka dirije pa dekrè, pa arète. Li pran arète, li nome Joseph Jouthe kòm premye minis. Men, se yon gouvèneman san apwobasyon di parleman. Ok? Men ann ale! Gen yon grenn fraz Jovenel repete nan diskou l. Men m ap mande èske ak konsyans li, li konprann sa l repete a? Èske se ekri yo ekri l ba li? Veye m ekskize mezanmi, zanmi m yo avan nou lapide m sou Facebook, m ap fè analiz. Men m pa vle se emosyonèl ki fè l fè l. M pa kouri di dirèkteman ke prezidan an enkonpetan. Wi, li la, li la tou paske l fè prèv enkonpetans. Men Jovenel repete ak bouch li, C'est au bout du mur qu'on reconnaît les vrais maçons. M M ta renmen mande èske Jovenel ak konsyans li konprann sa l di a? Èske se pa yon fraz yo ekri ba li? Or! Ah, m pa ba w vin destabilize prezidan an la. Non! Non, men m fè l ak, m poze w kesyon, m fè l ak respè. Pase, jodi a la. Nan ti tan Jovenel la, pou Jovenel fè sa ki rele retrospektiv. M pa vle w sot deyò a la pou yo lapide w. Non, jamè. M pa pè sa yo tou. M pa pè sa yo. Jovenel sipoze fè sa ki rele retrospektiv. Retro gade pou l gade, pou l gade dèyè. Pou l gade dèyè. Jovenel dwe gade dèyè. Retro gade, vwa an aryè. Pou l voye tèt li gade dèyè. Èske l travay? Èske l respekte atik 136 konstitisyon an? Èske w pa wè Jovenel pran pèp la tankou yon ekip baba? Èske Jovenel respekte atik 19 konstitisyon an? Èske Jovenel respekte atik 35.3 konstitisyon an? Sa vle di. E atik 19 ki pale de sekirite sosyal, sekirite piblik, e ki pale de edikasyon, l ap pran atik 22 ki pale de edikasyon. Men jiska mennan, lajan sot gaspiye nan kanaval. Les professeurs ne sont pas encore payés. Les chèques du policier ne sont pas encore prêts. Pou m montre w nèg yo plis kwè nan banbòch. Jiska mennan, mwa fevriye a, chèk mwa fevriye a, poko fèt. E, chè, m pral di w yon grenn bagay. E, nous sommes en mars. M pral di w yon grenn bagay. Sa m pral di a la, m panse pèp la ka voye m anlè, m pa gen pwoblèm. Ou konnen gen moun m ap pale avè yo, yo di m konsa, A, monchè plezi a la tou, paske nou fon tout on ane, n ap strese, fòk gen kanaval, fòk gen kanaval. Yo di tout peyi fè Brezil fè kanaval, men fò pa bliye, peyi sa yo, se yon peyi ki stab mèt la. Sa vle di, pou m moutre w, nèg yo plito gaspiye kòb nan fè bòbòch. Ou konprann sa m vle di w la? Otomatikman nèg la ta pran kòb sa l ta, li ta fon lopital. Trè byen, se chèche sa ki priyoritè. Paske gen moun la nan lopital jeneral k ap dòmi atè. E pa gen non, se atè yo ye. E rat wi k ap manje moun yo. Les lits sont inconfortables. Sa vle di pou moutre w mèt la. Sa vle di moun yo, otomatik moun yo, yo toujou gon bagay nan may yo. Lè w ap pale. Kelly Aboula. Lè w ap pale, lè w ap pale, a vle di se kont ou kont gouvènman an. Men m pa vle pèp, m pa vle pèp. Non ou ka kont wi. Nou pa vin kont, nou pa vin kont moun la menm. Non. Nou pa vin kont. Non m ka kont. Quand les choses ne vont pas de bon train, Fò tande sa m di w la. On doit contester. Nou pa vin kont pèsonaj la non. Non. Men nou vin kont sa l ap fè yo. Aksyon l yo. E sa l ye. Se sa lopozan. Se sa l ye. Se sa lopozan. Mezanmi. Se sa lopozan. Nou konn randevou a ki pa rate hein, se 4 è pou 6 è. Se sa, se sa ki entegre revòlt lan tou. Depi bagay yo pa ale byen, m pran yon manda, m sot pale de manda de pwokirasyon. Manda de pwokirasyon, pa egzanp, m pap vini jodi a, m pa ka vin travay, m ba w aksè pou aji nan non m, pou w vin reprezante m. Via aske mwen menm, etanke yonn nan prezantatè emisyon sa, m pa disponib, m pap la, di Mèt Michelet, je vous donne le droit. Mèt la, m salye. Je vous autorise d'agir en mon nom. Ann tande sa, ann tande sa yon. Se pwoblèm ayisyen ki genyen ki fou. Ou tande sa m di w la? Bon, jiska mennan. Monchè, monchè, m felisite w dèske ou patisipe nan show a. Men, se pa yon pwoblèm prezidan n ap pale, men se yon pwoblèm deta. Non, jiska mennan, m respekte opinyon l, men m pa dakò. Ah, men se sa fè m di l sa. Paske lè w pale. Se pa yon pwoblèm prezidan n ap pale. Non. Zanmi an di se pa yon pwoblèm prezidan, se pwoblèm ayisyen ki fou, m pa aksepte l. Leta an jeneral se nou menm. Men lè n pale leta, leta santral, nou vle pale de pouvwa egzekitif, le pouvwa santral. Faudrait-il bien qu'il y ait un président, hein? Faudra, hein? Hein? Fòk gon pyonye, fòk gon chèf, fòk gon tèt. Se pa san rezon non ke yo defini leta konsa. Leta, etimoloji li, rasin li, orijin li. Talè, talè, eh, fòk gon zanmi. Prezidan, se pwoblèm peyi a, menm Ayisyen yo ki fou. Sa vle di, se pa Ayisyen yo ki fou, men son bagay ki pou te fèt depi alabaz. Non! Li pwoblèm, c'est un problème d'État. D'État. M pap di se pa pwoblèm prezidan. Prezidan, un président est un employé d'État. Paske nou pa pale de prezidan. Mais qui a la magistrature suprême de la nation. Ya, li gon lòd pou 5 an. Non, son travay li vin fè. Men pa bliye, une fwa ke pèp la eli l, ba l manda de pwokirasyon sa a, pou l reprezante pèp la, se pou l aji nan non pèp la, pou l travay. Men li gen obligasyon. Autrement dit, c'est un mandat impératif. Il doit travailler à l'impératif pour répondre aux besoins de la population. Si misye di sa, m panse se yon Ayisyen li ye tou. Li se Ayisyen men pa aksepte, pou sa m pa aksepte a. Non, sa, m pral di w grenn bagay wi. E si l di sa, se yon Ayisyen li ye, m pa. Li se Ayisyen. Il est fou aussi. Il est fou. Il est fou. Je sais où il est, mais il est fou. Pwoblèm ki genyen frè mwen, se pa yon pwoblèm tout Ayisyen ki fou, men se yon pwoblèm deta ki genyen an jeneral, zanmi. Il est le problème d'État. Ou konprann? Il n'en est pas question haïtien. PDG, Pa egzanp, m ap tann ou nan radyo a la, gon ti pwoblèm. Ou konprann? Il y a des problèmes d'État. C'est l'État qui est le principal responsable. PDG, n ap tann ou, mwen gon ti pwoblèm teknik, alò, ann pale zanmi. Ok. C'est l'État qui est le principal responsable. Se pa san rezon definisyon deta vin li konsa, lè m bay de kapout. Kapout lan ki sòti nan laten. Hein? Kapout sòti nan laten. PDG aranje w, aranje w, PDG nou gen pwoblèm. Chè mèt, ann pale paske jodi a fòk nou pale pou pèp la tande nou. Mezanmi, ann pale, nimewo a ki se 840 71 779. Mezanmi, nou konn pwoblèm peyi a. Peyi a se pa yon pwoblèm ayisyen an jeneral. Men peyi a, li gon pwoblèm deta an jeneral. M pral di nou grenn bagay. Se vre, il y a la séparation des pouvoirs. Il y a le pouvoir exécutif. Il y a le pouvoir législatif. Il y a le pouvoir judiciaire. Men pouvwa egzekitif lan, oubyen pouvwa santral la, li la pou l egzekite. Kiyès ki gen jerans? Se yo menm. Kiyès ki gen lajan nan men yo? Se yo menm. Kiyès ki chita fè bidjè reptifikatif? Se yo menm. Se yo menm. Men, pòlman la, pòlman la pou l vote, pou l fè lwa, e pou l siyen dè trete, men ki a la responsabilite de pwomilge lè lwa dan le jounal ofisyèl di peyi? Se le prezidan. Se legzekitif. E le pouvwa jidisyè a pou wòl de fè respekte lè lwa vote, pibliye, pwomilge pa lè lejislatè. Se wòl yo. Se yon òganizasyon, nou pale de tribinal yo, majistra yo, lè komisè. Malgre sa, kiyès ki la pou nome moun sa yo? Se legzekitif. Se prezidan pou nome yo. Men lè prezidan an nome yo, yo pa vin fè tchoul prezidan. Yo pa vin fè tchoul yon minis. Sa vle di, nèg yo vin fè yon travay peyi. Yon jij pa la pou l fè tchoul yon minis. Li la pou l aji avèk des textes de loi. Il doit prendre des décisions. Il doit, les juges doivent prendre des décisions à travers les textes de loi ki sot an men. Sa l ye. Pa gen kesyon sou manm gouvèneman an, piske se prezidan Jovenel mete w la kòm komisè di gouvèneman. Pitit Jovenel fè dezòd ou pa ka arete l. Ki kote? Men se la lwa. Dwa l'excède l'ex. La loi est dure, men se la lwa. Le pouvoir judiciaire doit être indépendant. Se sa! Mezanmi, ann pale. Se sa. Tout tan nou pa bay pouvwa jidisyè a tout espas li, tout endepandans li, nou pap janm gen peyi. Jamè. Paske pap genyen sa ki rele eta de dwa. Eta de dwa, se le pouvwa jidisyè ki dwa fè respekte leta de dwa. Se poutèt sa chèmèt, Ayiti gen yon pwoblèm konsa. Otomatikman ou pase leng lan yon lòd, li di w, a ou vin pran pòz chèf ou. Pou pouvwa lejislatif la, malgre tou, malgre m te batay kont sitwayen sa, malgre m te batay kont li, men m pa t gen pwoblèm avèk pèsonaj la non, mwen te gen pwoblèm avèk nouvèl filozofi pati politik OPL la. Mezanmi. Mwen te aksepte filozofi politik OPL te gen avèk Doktè Gérard Pierre Charles la. Men grenn nèg ki te nan chanm bas la, malgre manda l fini, m respekte l li. Se depite komin Lestè. Se Onorab Renald Exantus. Je vous donne le crédit. Se yon gran depite. Malgre konjonkti peyi a pèmèt li pa ateri, malgre aterisaj lan pa nan atribisyon l, li pa ajan de devlopman, men l te gen devouman. Men li pa t dakò, excusez-moi l'expression, li pa t dakò antre benyen nan labou santi sa a. Sa vle di, nèg yo pa dakò. Jodi a, sa k mete peyi a la? Nèg yo pa dakò pou antre nan koripsyon. Non! Sa k mete peyi a la? Se palmantè egare yo. Men la, ou panse gen yon palmantè ki egare? Non, gen, gen, gen. M di w, le parlement, Mèt Michelet. Le mot egare, mèt la. Non, il a deux sens. Il a deux sens. Il a deux sens. Se pou m vin la avè w. Se pou m vin la avè w. Mwen di w, grenn bagay. Wi, gen ki egare. Gen nèg ki vote, pa konn pou kisa yo vote. Ale bore w. Pale pou nou, m ka konprann. Gen nèg ki pa konn sa k rele vote. Mezanmi, ann pale. Vu à ce que. Nou konnen emisyon an. Palman an. Vu à ce que palman an. Moun ki nan mikwo a ki se Michelet avè tan Mèt Chédè Charles. Vu à ce que palman an tounen yon pak kochon anba, men le parlement est un espace de débat. Monchè, mwen, m p ap ba w manti. Non, anba palman an, palman tounen pak kochon. Non, ok, ok. Di palman, paske se yon palman tounen yon banben. Ok, j'enlève le mot. Ok, ok, ok. Ok, j'enlève le mot. J'enlève le mot. Or, yon espace de débat, fò w konnen, fò w ak des arguments pou defann, pou boykote sa ki pa an favè pèp lan. Mezanmi ann pale. Kòman ou kapab konprann. Nou konnen emisyon sa a ki se katrè pou sizè. Nan yon tèl dosye. Pou radyo moun ya ki branche nan peyi. Pierre Archange, afè pa m. Kòman ou kapab konprann dosye fè sòti ke prezidan an fè sa ki rele ak de trayizon, haute trahison. Or, Kiyès ki mye plase pou fè sa k rele mise en accusation contre la présidence? C'est la chambre basse, c'est la chambre des députés. Or, ou wè prezidan gen majorite. Olye pou yo kanpe fè deba, pou yo tande pati ki an favè pèp lan, yo fè bouyay. Yo menm arive frape depite Lester. Yo menm oze Leve men nan figi l, nan vizaj li. A pou m moutre w, lè m sot di pak kochon an, se nan kontèks sa a m di pak kochon an. Pèp la vote twòp egare. Vote twòp moun enkonpetan. Lè m di w anlve mo pak kochon an, depi w nan miko a la. M dakò, m dakò. Depi w nan miko a la, fò w respekte tou lè jan. Mwen anlve mo a, men sa m vle fè pèp la konprann. Li lè l tan. Kesyon dirije, nèg sa yo pap dirije anyen la. Pase depi wap dirije fò prevwa hein. Dirije se prevwa, un dirigeant doit être prévoyant. Sa pa se rezon kon di prevwa, hein, lorsqu'on dit prévoir, pré signifie avant. Sa se préfixe, pré signifie avant. Fò gentan wè tout bagay yo. Fò gen yon pwojè de sosyete. Hein, fò gentan gen yon avi de tèl ensidan k ka rive. Kòman ou pral dirije? Lè yo dirije san pwojè, san plan. Pèp la vote nenpòt kòman. Ann rete sou kriz peyi a. Ann rete la sou kriz ensekirite k ap fè raj nan peyi a. Ann ale, nou pral pale. E pa sèlman sou kriz peyi. Kòman ou kapab konprann venteyinyèm syèk, Etazini kòm yonn nan peyi k ap sipòte pouvwa kòwonpi sa a, k ap sipòte kòwonpi sa yo, li menm, jounen jodi a ankò, se li menm premye peyi ki mete Ayiti nan lis nwa, se Lèzetazini. Kote li enpoze, menm kote, atansyon mèt, menm kote an politik, an diplomasi, il n'y a pas pays d'amis, c'est l'intérêt qui compte. Non, c'est l'intérêt qui compte. Je sais que l'intérêt est le mobile de toutes les actions humaines. Si jodi a la papa yo arete w deyò a m pap ka fè anyen. Non, sa pa ka fèt. Menm kou di l'intérêt est le mobile de toutes les actions humaines, m kapab konprann. Pa gen peyi ki zanmi w vre. Pa gen peyi ki zanmi w vre. Tout peyi se enterè yo. Une fwa ke enterè w menase, y ap mare fache avèk ou. Men, se menm Etazini ankò k ap sipòte pouvwa sa ki di wi y ap byen mache. Ò, premye sa apèn fin enstale, Chose la plus vexante, chose la plus humiliante, se anbasadè a ki rele premye minis lan, li chita avèk li, pou di l, hein, mache prese pou l rezoud kriz Sekirite a. Ensekirite a. Sa vle di ki, l ap, l ap defann, l ap, l ap defann touris li yo. Non, Mèt Michelet, Où est la souveraineté haïtienne? Sa vle di. On a tout perdu. Monchè, m p ap ba w manti. On a tout perdu. Nou pa gen souverènte ankò. On a tout perdu. Sa vle di, souverènte yo ale. Kesyon de souverènte a, nou pa genyen l ankò. Nou pa genyen l ankò. Nou genyen des souflantchou. Sa vle di, nou genyen des esklav, des esklav manto. Nèg yo chè mèt. Des malades mentaux. Sa vle di, nèg yo ap panse pou yon lòt moun. Ann ale. Etazini. Mezanmi, ann pale, show a bèl. Wè, jounen jodi a, Donald Trump, prezidan Lèzetazini. Men, la politique des États-Unis ne change pas. La politique des États-Unis ne change pas. Ou apre, il y a certaines décisions ke Donald Trump pran, kiyès ki rejte desizyon yo? Se Kongrè a. Poukisa Kongrè a rejte yo? Paske yo pa an favè pèp Etazini an. Ou wè sa m di w la? Yo pa an favè pèp Etazini an. Yo rejte yo. Se vre jodi a ou vin fè djòb la, aprè katran, senkan ou pwale, men leta ap toujou rete la. Enstitisyon ap toujou la pou l fè yon djòb. Mezanmi, m salye moun sa ki voye yon bèl tèks pou nou, se enpòtan. E moun nan di Chèmèt, ou wè mesaj la, e kòm mwen telefòn nan. Paske Jovenel gen yon plan, men akoz vye boujwa santi ak vye nèg kap mete nan sena. Ya, sa vle di, Chèmèt, mwen menm m toujou di sa, mesye, moun ki nan mikwo a, ki se Michelet kap pale avè nou, mesaj nou yo, fòk yo pli ekspllisib. Lè m di plis ekspllisib, sa vle di nou pa bezwen tèlman ap joure nèg yo, paske nèg yo pa santi vre. Sa vle di, se sa nèg yo ap fè, otomatikman ou di Jovenel, paske prezidan Jovenel te genyen plan akoz de boujwa santi sa yo. Mesye, nou ka di l, men plis ba yon ti modere, paske ou konnen nou online. Sa vle di lè moun nan ap wè mesaj la, li pa fè moun yo trè byen. Non, il faut hurler avec le loup. M aksepte. M aksepte tout kòmantè anòmal yo. Poukisa? Il faut hurler avec le loup. Non, se sa l ye wi. Se sa, non, se sa k pèp. Ou ka aksepte. Non, ou konn sa m aksepte? Ou ka aksepte. Chak lè m repete l. Ou wè bò isit, 30 peso yo mete sou kous tren, ou wè ki valè dega k fèt. Sa montre se yon pèp. Il n'y a, on ne peut pas parler d'un peuple sans l'histoire, sans tradition. Sa vle di, non, chè, men sa m vle di. Sans culture. Men sa m vle di. Men fòk pèp la retounen a listwa. Sa vle di, m pa konnen si se jij Junior t voye mesaj la. Li ka anplwaye yon lòt tèm. Non, kèlkeswa jan l te voye l la, m aksepte l, sa m aksepte l. Li lè pou pèp la frape pye atè. Montre se moun yo ye. Kòman w ka pran venteyinyèm syèk jiska mentnan, gen seksyon kominal ki pa konn sa k rele anpoul elektrik. Men gon grenn bagay wi chè. Men non, an serye, menm lanp a vè. Lè l voye mesaj la di e koz de boujwa. Lè l di e koz de boujwa santi yo ki fè Jovenel pa fè. Men Jovenel pa gen volonte tou non. Il n'y a pas de volonté de la part de Jovenel. Monchè, m renmen mesaj la. Mesaj la trè bèl. Men yon grenn bagay. Se pa Jovenel pou n ap tèlman sentre. Nou pa vin sentre Jovenel isi a non menm. Nou vin pale peyi a gon pwoblèm deta. Lè n pale de pwoblèm deta, n pa pale de Jovenel. Ou konprann sa m vle di w? Lè n ap pale, m pa konn si w t ap swiv tout deba nou t ap fè pase yo. Nou gon pwoblèm konstitisyon e nou gon pwoblèm 3 pouvwa yo. A, m pa konn si w dakò avè m non, papa. M pral di w yon grenn bagay. Jiska mentnan, genyen vid enstitisyonèl. Sa vle di palman pa la ankò. Piske palman pa la, Jovenel te ka toujou di se palman ki bloke l. E m ap di manti, paske li gen majorite. Li te gen majorite nan tou 2 chanm yo. Sa vle di chanm bas, li gen majorite, nan sena, li gen majorite. 5 nèg pa ka bloke Jovenel men. Il n'y a pas de volonté de la part de Jovenel. Sa vle di m te ka di Youri. Ann ale. Men jounen jodi a. 5 nèg pa ka bloke misye. Non, vi aske gen yon vid enstitisyonèl. Mezanmi, ti deba a twò bèl, hein. Vi aske gen yon vid enstitisyonèl. La Jovenel ap dirije pa dekrè, l ap pran arète pou l dirije, men les choses vont toujours de mal en pire. Rien ne change. Chèmèt, moun nan mete. Rien ne change. Nenpòt 6 pwen de esklamasyon, sa vle di li m pa konn si satisfè l pa satisfè. Li gen dwa pa satisfè. Repons lan, men. Non. M pa gen dwa ba l repons pou fè l plezi tou, non. Ou konprann? Sa vle di, m pa. M ap pale de peyi, m ap pale de lalwa. Paske lè di boujwa santi, manti, èske se boujwa k ap dirije peyi a? Èske se boujwa ki gen manèt? Non, se Jovenel! Se pa san rezon chèf deta, se pa san rezon atik 136 konstitisyon an di le président est le garant, il est là pour la bonne marche de toutes les institutions. Kòman m pral bay boujwa pote chaj la? Sa vle di, misye di yon grenn bagay la. Non, ann ale. Non, li menm, li gen dwa ap defann Jovenel. Lè a gentan di Jovenel gen plan. Manti pa t gen plan. Non, gon grenn. Kòman moun gen plan? Misye di yon grenn bagay la, chèmen. Non, m ta renmen mande zanmi an kòman moun gen plan. Jij Junior, zanmi m pral di yon grenn bagay. Jovenel se yon prezidan deta. Lè m di w Jovenel se yon prezidan deta. E chèf deta. Sa vle di, misye li menm, li gen akò l pou l siyen. Boujwa e pa li k domine peyi Dayiti. Boujwa asosiye nan peyi Dayiti. Li gon tach li nan peyi Dayiti. Les bourgeois commandent. Les bourgeois commandent. Dans tout le monde. Boujwa a li la, men sa l fè. Y ap enpòte, yo ka fè kòmand yo sur le plan commercial. Men, c'est le président qui dirige. Se pa boujwa k ap dirije, kòman boujwa k ap dirije a? Jamè Non, pa fè sa. Jamè ma vi. Pa fè sa. Pa moutre pèp la. Apre, aksepte moutre pèp la kiyès ki ènmi l, kiyès ki pou pran desizyon nan non pèp la. C'est la présidence. C'est la présidence. E sa l ye. M pa la pou fè l plezi tou. M ap pale de peyi, m pa la pou fè pèsonn plezi. Paske boujwa, boujwa gen lòd pou l tande tou. Ou konprann? Non, boujwa pa lè w pa tande. Sa vle di, zanmi m. Ok, lè zanmi an di Jovenel gen plan, m pa menm konnen si l te patizan Jovenel ou pa, sa pa enterese m. M ap pale de lalwa, m ap di men sa lalwa di, men kòman yo dirije, men kòman yo administre, men sa ki rele otorite. E Jovenel gen yon manda de pwokirasyon nan men l. Misye di, Junior di, oh, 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 mèt la, se pa boujwa yo k ap fè lalwa? Kòman sa? Non monchè. Jamè. Jamè monchè. Jamè. Non. Non. Non, men non, non, bon, non, non, m pa rete sou Junior. Non, non, je dois parler en ce qui concerne la loi. Non, m pa, oh, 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 sa se koze k gade l. Li pa aksepte, li pral manyen konstitisyon an. Oh, kòm li rete jij, li pral gade tèks de lwa, kisa lalwa di. Boujwa pa ka fè lalwa. Qui font les lois? Ce sont les parlementaires. Ebyen, chè mèt, m pral di. Non, se pa san rezon. Junior, m pral di w grenn bagay, zanmi m. Èske se Chin yo k ap fè lalwa Chili? E yo domine mond. Mais non, ça ne m'intéresse pas. Jamais. Mais non, les commentaires de Junior ne m'intéressent pas. Je parle de la loi. Ya, sa vle di, zanmi m pral di w grenn bagay. Boujwa pa ka fè lalwa. Non, kite m reponn li. Paske nan 3 pouvwa yo, la séparation des trois pouvoirs. Pouvwa lejislatif lan, Junior rete swiv kote w ye a. Mezanmi. Kite m ateri. Junior rete swiv kote w ye a. Lejislatif, légiférer, ki sòti nan laten, siyifi faire des lois, voter des lois. Kesyon boujwa fè lwa, antre l. Ce sont les parlementaires, ce sont les législateurs qui font des lois. Pa bay moun bagay sa kenbe. Si w gon pati w ap defann, defann li. E Jovenel Moïse n'a aucun plan pour le pays. Jamè. Kote pwojè de sosyete a? Oh, ann ale. Lè yo pale de pwojè de sosyete, si Jovenel te gon plan, t ap gen sa k rele pwojè de lwa. Lè ap di pwojè de lwa, se sa egzekitif la ou le pouvwa santral genyen kòm pwojè, l ap voye l o palman. Mezanmi ann pale. Lè sa, palman, palmantè yo pral etidye, pral etidye tèks ke l voye yo. 779. Ok? Palman an gen pou devwa etidye tèks ke l voye yo nan pwojè ke l genyen an. Si yo nan enterè peyi a, y ap vote l. Lè palman fin vote l, palman ap tounen l ba li paske qui a le droit de promulguer? C'est le président, paske se Jovenel ki pou, se prezidan ki pou pwomilge l nan jounal ofisyèl peyi a, Le Moniteur, Moniteur ap pibliye l. Men, si prezidan pa pwomilge dans Le Moniteur, Moniteur pa gen anyen ka pibliye. Kòman ou kapab di konsa se boujwa k ap fè lalwa? Kòman boujwa fè lalwa? Men sa misye di, chèmen. Misye di si se pa t yo ki t ap fè lwa, Jovenel t ap fè sa l vle. Manti. Monchè, mèt la. Manti. Manti. M santi mesaj yo genlè gon fòs kote, en. E si l ap kòmante pou l avanse de tèks. Sinon, m pa ap rete sou kòmantè Junior sèlman, fò m avanse. Si Junior bezwen m gade kòmantè l yo, l ap avanse tèks. Mezanmi, pataje! Boujwa, boujwa, sèl bagay, gen yon diferans nan boujwa yo. Genyen boujwa aktif, genyen boujwa pasif. Men an Ayiti, nous avons des bourgeois passifs. Boujwa aktif lan, se boujwa ki la k ap konstwi des entreprises. E de k ap konstwi, k ap bay travay. Des grands entrepreneurs. Ok? Men se pa boujwa ki la pou kase ponyèt moun. Se pa boujwa ki la pou vòlè sa yon moun genyen. Ok? Boujwa pasif lan, se nèg ki konstwi kay li, li gen yon espas pou l viv. Men, ou konprann? Se sa ki boujwa pasif la. Se sa nou gen an Ayiti. Ki fè boujwa, ki fè nou wè sektè prive a konsa, se paske Leta lage bay. Alèz. Boujwa, boujwa pa kreye. Si se boujwa ki t ap fè lalwa, e pa Jovenel fè Dimitri Vorbe mawon? kòm pèsekisyon politik? Poukisa l pa atake Joel Tip? E pa Boulos la? Ebyen. Poukisa l pa atake Lebrant? A tout Boulos ap target li. Poukisa l pa atake Abdala? Li pa janm atake. Ò, tandiske Abdala, Joel Tip ap travay de konsè ak Martine Moïse. Y ap fè lajan sou do pèp lan. Alèz. Aranje w, Jij Junior. A vle di, Junior, se bon pwoblèm boujwa n genyen. Aranje w. Se yon pwoblèm prezidan n genyen mèt la. Ou konprann sa m vle di w? Il a di pwoblèm deta. A vle di, m pral di w yon grenn bagay. Si w konn reyalite Ayiti, an 91, lè prezidan Aristide pran pouvwa sa a, lè l pale avèk direktè Kanaval Krèm sou Lali, m pa konn si w branche non zanmi, pase nou menm nou p ap vin voye moute, ou konprann. Lè misye di misye konsa, Fòk ou dakò pou peye leta 6 mwa davans. Sa misye fè? Misye mawon zanmi. Sa vle di, pou m moutre mèt la, sa vle di prezidan an la li menm, li gon bagay, li gon pozisyon pou l kanpe mèt la. Li gon jan pou l ye mèt la. Sa vle di prezidan an, li pa ka mache avèk moun. Lè l mache avèk boujwa zanmi m, boujwa vin kreye, boujwa vin fè. M pa konn si w dakò avè m non. On appelle ça des bourgeois actifs. Ce sont des bourgeois actifs. Sa vle di, depi w pa vin fè anyen chè mèt la, ou konprann sa m vle di w la Junior? Depi boujwa pa vin fè anyen, li pa vin kreye. Fredo Charles, kouzen pa m. Ou konprann sa m vle di w la? Depi Brezil. Pa gen okenn aktivite k ap fèt. Sa vle di, nou pa gen yon pwoblèm boujwa nan peyi a, tande. Sa ale, ranje sa. Ou konprann? Nou pa gen yon pwoblèm boujwa nan peyi a, men nou gen yon pwoblèm deta. Quand la responsabilité n'est, hein, Quand la responsabilité n'est nulle part, le désordre ou la corruption est partout. Ok Junior, depi leta pa asime responsabilite l, se zen pete tout kote, se piyay lage. Or nèg yo konnen byen nan separasyon pouvwa yo, twazyèm pouvwa fò yo ba l libète. Fò yo ba l libète. Gon bagay n ap oze di, e pa nou nou te gen yon senatè ki site nan kesyon kidnaping. Men poukisa palman an pa t bay komisè aksè pou l tande l? Vu à ce que li se senatè k ap sipòte pouvwa a, li se senatè phtk, malgre li eli sou banyè Haïti en Action, men vu à ce que se yon senatè k ap sipòte pouvwa a, ebyen Pouvwa mete entèdiksyon, sa pa ka fèt. Ò, si komisè a te vle tande l, si nèg yo t ap regle yon bagay serye, si Jovenel pa t genyen oubyen phtk pa t gen majorite o paleman, nèg yo konn sa pou yo te fè pou komisè a te tande Gracia Delva. Pou jij la te tande Gracia Delva. Yo t ap reyini. Yo t ap leve iminite Gracia Delva pou yo mete l disponib pou lajistis. Ò, jounen jodi a, y ap arete nèg a zam yo. Y ap arete djwed sal yo, y ap arete bandi sal yo, tandiske bandi a kòl yo lage nan lari an. Alèz. Pase m pa konn si w t ap tande lè Kote eta de dwa a? Ale di, misye di, kote m gen kòb pou m achte yon zam 3000 dola men. E pa sa tou, nèg ki vòlè yon poul pa janm parèt devan lajistis. Gen pase 5 an nan penitansye. On jij poko janm tande yo. Men nèg k ap kidnape moun, k ap voye moun kidnape moun, men yo la y ap fele nan figi moun. Gade, mezanmi, yo gen plak ofisyèl. M di nou grenn bagay. Deba sa tèlman chaje jodi a la. Nèg k ap kidnape moun. Pataje live la. Istwa la pli tris. Mèt Michelet, Mèt Michelet. Mèt Michelet, istwa la pli tris. Yon ansyen minis nan gouvènman Jovenel la, ansyen minis, k al distribye zam anndan Gran Ravin, li pran bal, yo voye l lopital Sendomeng, kote ta dwe ye? Mèt la, e pa Gran Ravin non, nan lekòl m te ye a menm. Non, non, se te mò, nan, se te mò. La, li pran bal. Se te mò. Nan distribisyon, nan distribisyon zam ilegal. Pa ki moun ankò. Nan lakou se te mò. E lalwa di men moun ki ka pote zam. Lalwa di men kòman ou ka pote zam. Men ki moun ki aple pou pote zam, men kòman yon sitwayen ka pote zam. Or, malgre l pran bal, ou wè kote yo voye l? Ou wè kote yo voye l? Yo voye l lopital Sendomeng al pran swen. Or, si se si se nèg nan lari sa k t ap pase? Yo t ap gentan kanpe sou tèt li, televize l, montre tout moun li. Pi gen yon nèg vin di m Jovenel gen plan. Ki plan? Or, si nèg yo te rann pouvwa jidisyè la endepandan, bay lajistis tout libète l, tout endepandans li, jounen jodi a kote misye t ap ye? Li t ap penitansye tou oubyen li t ap Kwadèboukè? Alèz, paske l fon, li fon ak malonèt. Non, la, on nèg k ap di detantè dam ilegal. An serye, zam ilegal, bay ki moun w ap distribiye l ankò? Bay bandi, hein? Bay bandi nan geto. Pou y ap fè kisa? Mezanmi! Hein? Pou asire le pouvoir, pou asire la durée, hein? Pou asire la, la durée du mandat. Ou oblije ap fè geto. Men poukisa transfòme geto a? Poukisa w pa konstwi lekòl? Jan atik 19 la di l la. Hein? Asire sekirite sosyal la. Ou konprann? Pou yon nèg gen aksè a nouriti, lekòl, sante e edikasyon. Poukisa Jovenel pa fè sa? Atik 22 a, pou pouvwa santral, le pouvoir exécutif, doit travailler de concert avec la collectivité territoriale. Se pouvwa santral la avèk kolektivite teritoryal la ki pou travay ansanm pou mete lekòl tout kote. Kèlkeswa w te nan seksyon kominal, fò gen aksè a lekòl. M pral di w yon grenn bagay la. Nou pral pran yon poz pou bon ti dlo. Ò, pou yon nèg ap di Jovenel gen plan, se boujwa k bloke l. M santi w ap tèlman met nan djakout w ap toufe. Non, non, e pa sa, e pa sa. Bon ti dlo pou n ka pran poz. M pa konn si w dakò avè m. Jodi a pou yon nèg ap poze w avoka Jovenel, nan kisa boujwa bloke a? Men il ne faut pas oublier que Jovenel est le fils du système. Se sistèm nan ki mete Jovenel la. E papa sistèm nan. Jovenel pap janm ka respekte atik 136 la. E papa sistèm nan mèt la. Li se pitit sistèm lan. M pral di jij Jeanne yon grenn bagay. Ò jounen jodi a. Kiyès ki t ap sanksyone Jovenel? Ann ale. Si Jovenel te gen plan. Se vre nou di Dimitri Vorbe fè leta enjistis. Jiska mennan, jiska mennan. M kanpe dèyè sa. Men, si nou, si nou pran izin nan an posesyon, jiska mennan men peyi a pa ka gen kouran. Demagoji, manti sou manti. Palemantè k ap fèt. Ò tandike, ou te di, ou pa gen gouvènman, gen peyi ki pa ka ba w èd. Men jiska mennan, men Jovenel dwe yon konpayi lokasyon 2 milyon dola. E tandike ou di pa genyen. Lajan wi. Non, pa ou pa gen gouvènman, men lajan sa yo, pou sa tout lokasyon sa yo. Kès ka boule machin? Oh! W ap lwe machin pou moun. Ann ale, ann gade yon krim. Mezanmi! Pèp la reveye nou. Pataje, hein. Pèp ayisyen se sèl pèp k ap dòmi. Sèl pèp dans le monde ki aksepte viv nan labou santi. Ah, mwen di w sa deja. Non, sèl pèp dans le monde ki aksepte viv nan labou santi. Jiska mentnan. Menm yon chyen, menm yon chyen nan peyi serye pap aksepte tretman sa gouvènman, gouvènman oubyen leta ayisyen ap bay pèp ayisyen. Mezanmi pataje hein, pataje, pataje, pataje. Sa ki gen rapò avèk sekirite sosyal, sa n'existe, ça n'existe plus chez nous. Wè chak maten timoun nan leve l nan kalkil, li pa konn kote l ap jwenn yon kiyè manje. E chak jou fòk moun nan manje. Fò l depanse, men pa gon rantre. Pouki n ap pini pèp la la mesye? Men gon grenn bagay mèt la. Pa t gon travay depi a la baz. Men kiyès ki pou kiyès ki pou mete estrikti yo? Se leta santral. Se la m vle ye a. Le prensipal, le prensipal responsab, se le chèf de leta. Se la pou Junior dakò. Alò m pa ka prezidan. M pral vin yon ti bagay trè brèf avèk kamarad la. M pa ka prezidan. Ou konprann sa m vle di w la? Pou chak moun gon bagay y ap dirije mèt la. M pa bezwen prezidan hein. A vle di, pou m montre w chè mèt, a vle di, m pa vle nèg yo ap bòykote Jovenel sèlman, paske nou menm nou pa vin bòykote yon sèl moun sèlman. Ou konprann sa m vle di w? Nou vin pale pwoblèm peyi Dayiti. Nou pral li yon bagay pou Junior. Mezanmi, pataje Junior, le mandat de procuration, c'est l'action d'administrer. Une procuration est un pouvoir ou un mandat donné par une personne à un autre pour agir en son nom. Ou tande? Lè pèp la eli Jovenel, Yo pat eli Jovenel pou Jovenel al fè tchoul boujwazi. Yo pat eli Jovenel pou Jovenel al sipòte lè koriptè. Men yo te vote Jovenel pou Jovenel al travay pou yo. Paske lè w ap travay ak leta, ou o sèvis leta. W ap rann leta sèvis, men ou responsab les martyrs de la population. Yo pa voye w vin ogmante plè pèp la non. E non sèlman ou ogmante les plaies, e vous avez même augmenté les pleurs de la population. Mwen di plè, te gon te gon maling la ou ogmante l, e se kòmsi te gen klou ou mete abse. E lè pale de pleurs, C'est larmes, c'est larmes aux yeux. Ou met pèp la ap kriye, se dlo kap soti nan je pèp la. Se pa pou sa pèp la te vote. Ou vote, se pou sekirite piblik, sekirite sosyal. Lè pale de sekirite piblik, se rann lapolis pou gen lòd, rann lajistis endepandant, pou gen lòd, pou sekirize pèp la, pou lapolis respekte misyon n ki se pwoteje e sèvi dan tout lè manyè, san distenksyon, san zeksepsyon. Lè m pale de sekirite sosyal, fòk pèp la gen aksè a lopital. Si la vin yon seksyon kominal, menm lè pa ka gen lopital, konstwi yon dispansè. Menm yon sant de sante. Pa gen lopital, pa gen dispansè, pa gen sant de sante. La m pa ka pale de sekirite piblik. M pa ka pale de sekirite sosyal. Yon pèp nan grangou, où est la sécurité sociale? Et est-ce que je peux oser parler de la sécurité sociale? Non, je ne peux pas. Non, m pa kapab. Yon pèp ki nan grangou. Pèp la pa ka al lopital. Li pa gen aksè ak sante. Lekòl se pa pale. Yo ba nou yon edikasyon pèpè. E an Ayiti gen 2 tip de edikasyon. Ti malis, Gen edikasyon ti malis, edikasyon bouki. C'est bien malheureux, edikasyon bouki a se li menm leta ba nou. Edikasyon chifonnen an, edikasyon depaman an, se li menm leta ba nou. Or, kounye a, ou pa bò isit Chili? On sèl liv pou tout lekòl. Tout lekòl sèvi ak menm liv. Men chez nous c'est différent. Les choses ne sont pas mêmes chez nous. W ap wè, nèg ti malis yo, yo ba nou yon edikasyon kolon. Yo fòme nou pou viv deyò. Men yo pa fòme nou pou nou ti tèt nou vrèman, pou toujou ret travay ak moun. Men edikasyon bouki a, se li menm leta ba nou. Quelle honte, on a perdu notre souveraineté nationale. Quel regret pour Jean-Jacques Dessalines, qui a tant combattu pour nous donner l'indépendance. Dessalines était tellement fier, il a même déclaré, J'ai vengé l'Amérique, j'ai vengé mon pays. Aujourd'hui, où est passée cette parole? Ça provoque des larmes aux yeux. Ça provoque des pleurs et douleurs pour ce peuple naïf. Le peuple haïtien. Le peuple est livré à lui-même. Pèp la tankou yon zwazo san branch, li pa gen kote pou poze ankò. Pèp la san zespwa e n ap dirije. Leta santral ki è la pou fè respekte lè lwa, ki è le che, ki a le dwa de nome, ki la ki gen zye sou tout bagay, yo pa wè mati pèp la. Se menm yo ankò k ap pote zam ale nan geto wi. Plasman geto nou te ka konstwi lekòl pwofesyonèl wi mesye. Zam nou bay nèg yo, nou te ka ba yo yon pens wi. Nou te ka montre yo kòman pou yo vise, pou yo fè yon anpoul elektrik limen. Sa vle di nèg yo pa wè de sa. Men poukisa? Y ap fòme gang. Atik 22 nan konstitisyon li di sa. Se vre leta p ap gen kòb pou l rann ou fin lekòl. Men omwen sik fondamantal la fòk leta ta respekte l. Menm lè elèv la ta rive nan nevyèm ane li pa ka kontinye ankò, men gon bagay li ka aprann. Ba yo yon edikasyon teknik e pwofesyonèl. Minimòm nan fò w ta fè. E w ap wè bò isit, non sèlman bò isit, Lafrans, y a ce qu'on appelle bac professionnel. Nèg la ka teknisyen an plonbri, li ka teknisyen an elektrisite. Li pa etidye nan inivèsite. Li pa etidye nan inivèsite. Mesye, si n ap fè peyi, nou vwayaje. Nou vwayaje mesye. Bay pèp la yon chans. Montre konstitisyon ki ekri a. La constitution a été écrite en faveur du peuple aussi. Mais où est la participation du peuple haïtien? Le peuple haïtien est livré à lui-même. Le peuple est sans défense partout et ailleurs. Ou wè kòman yo trete nou isit? Isit nou san valè. Nou pa gen reprezantan. Moun yo voye yo, se yon dal moun enkonpetan. Jovenel mache deyò nonmen yon dal moun enkonpetan menm jan avè l. Ou pa sa yo fè nou? Yo voye yon pastè kòm anbasadè isit. Ki n'a aucune notion en diplomatie. Li vin fè kòb, hein. Ce type qui est là n'a aucune notion en diplomatie. Il ne sait rien. Nèg yo vin fè kòb mèt la. A vle di, nèg yo p ap travay. Yo voye yon nèg tèt anba ba nou. Vin fè kòb, mèt la bòche. Yo voye yon nèg tèt anba k pa konn anyen. Je me rappelle l'année dernière, il y avait une réunion. J'étais présent moi-même, j'étais présent. Lè l wè l ap pale de legliz avè w. Misye pa wont, se ti travay li vin fè la a, se paske l vle, e yo pa peye l pou sa. Men se yon dwa, hein. Il a même voulu m'expulser. Li te vle mete m deyò nan rankont la. Ou pa gen nosyon, ou pa gen nosyon diplomasi. Gen kouraj pou ti djòb sa a, ou pa merite l. Pa reyini moun pou pale de bagay konsa. Lwe yon legliz. Nèg yo pap gen kouraj. E li te fidèl. Se tris. Ou wè sa nèg yo fè? Nèg yo pa kwè nan konpetans. Moun k al lekòl, nèg yo pa bezwen. Sistèm la pa bezwen moun k al lekòl. Depi w al lekòl, sistèm nan pa bezwen w. Depi w gen lespri, sistèm nan pa bezwen w. Menm jan w wè Jovenel enkonpetan, li mache nan yon dal moun enkonpetan. Oh! Anbasadè, waw! Men, gade jan yo trete nou. Pa bò isit, se sèl nou menm yo fè sa yo vle. Menm nan travay, yo peye nou a pri yo vle. Yo revoke nou fason yo vle. E lè n pran chemen lajistis, yo aranje. Menm avoka w pran an, yo aranje avè l. Yo blo w. Enple sa blo w. Ou pa gen moun. Gade tretman yo bay Pewouvyen yo. Gade tretman Bolivyen yo. Gade tretman Kolonbyen yo. Yo gen moun. E tèlman nèg yo sal, memwa yo sal. Gade espas kote nèg yo mete anbasadè. Gade ti kay nèg yo lwe. E menm moun k ap travay yo san respè pou moun, san konpetans, san edikasyon familyal. Sa moutre pèp ayisyen an se yon zwazo san branch. Ale di mèt la, peyi a se yon gòg demagòg. Sa si m pale l, si m pale l. Yo pran twòp, yo pran moun yo vle. Pou nèg a poze di prezidan te gen plan? Quel est le plan de ce président? Il n'y a aucun plan. J'assume et je pèse mes mots. Jovenel n'a aucun plan pour ce pays. N ap tann reyaksyon Mezanmi, ann pale, moman an rive pou n pran poz, n ap tann apèl yo, n ap tann mesaj yo, se enpòtan, nou konnen nimewo a ki se 8 40 71 779, mezanmi nou konnen moun ki nan mikwo a ki se Michelet, nou akonpanye avèk Mèt Chedè Charles. E pdg nou, nou pap pa bliye pou nou salye w avèk tout fanmi w. Jodi a ki se samdi 7, ou konprann. E mezanmi, pa bliye. Si gen kesyon, n ap tann kesyon, n ap tann kesyon. Rele radyo a ki se enpòtan. Si w pa rele radyo a, ou pa voye mesaj. N ap tann kesyon, n ap tann kesyon. Nou lib pou kesyon. Sa vle di nou santi pa gen anyen serye k ap fèt. Fò n pale, fò n pale. Fò n pale. E paske nou bay tit emisyon an ki se Ann pale. Nou se zye pèp la. Ki se enpòtan. Nou se vwa yo. Kote vwa yo pa ka rive, vwa nou ka rive. N ap fè l pou yo. Menm lè yo ka pran nou pou veritab ènmi yo. Je n'ai pas peur. Je n'ai aucune inquiétude. Pour la vérité, je n'ai pas peur de mourir. Et personne ne peut enlever ma vie. Pa gen moun ki ka retire men m pou verite. M konnen nou p ap dakò verite. Or, Mèt Michelet, et le pouvoir est la faculté, la capacité, la possibilité matérielle ou la permission de faire quelque chose. C'est la capacité de diriger. C'est la capacité, c'est la possibilité d'administrer. Kisa nèg yo ap regle la anba? Kounya m pa ka di nèg yo kisa Jovenel ap regle avèk akolit li yo. Or, menm konstitisyon sa a, atik 35.3, li bay lapolis dwa, non sèlman lapolis, li bay dwa ak tout travayè, kit ou t ap travay nan kad pwofesyonèl, kèlkeswa kote w ap travay la, ou gen aksè ak sendika. Kisa sendika ye? Kèlkeswa moun k ap travay la, fòk li gen pwoteksyon, fòk li gen kouvèti. Menm polis yo lage 2 bwa balan. E pa lè bandi ap touye lapolis. Nèg ki la yo kòm prezidan dwa de lòm. Lè nou pran Pierre Esperance. Li pa janm di anyen non. Men lè lapolis jete yon bandi. Yo gentan pran sanksyon kont lapolis. Yo vini avèk lwa dizolman. Ò se vre lapolis pa ta dwe tiye. Men. Gon grenn bagay pou nou pa bliye, an dwa, il y a c'est ce qu'on appelle la proportionnalité. Pa bliye bandi a se zam afe ki nan men l. Polisye a gen zam afe, bandi a gen zam afe. Ce sont deux choses égales. La, il y a l'équivalence. Ces deux choses-là sont équivalentes. Bandi a gen zam. Polisye a gen zam pou polisye a defann li. Et la défense est un droit sacré. Le bandit est lourdement armé. La police doit agir. Là, il n'en est pas question de protéger et servir. La, la police pa ka nan kesyon pwoteje et sèvi ankò. Là, c'est la confrontation. Le bandit est lourdement armé. Et la police est aussi armée. Qu'est-ce qu'il va y avoir? C'est la confrontation directe. Kwè lapolis jete yon bandi, te gentan gen nèg ki reponn. Se vyolasyon dè dwa. E lè yon polisye mouri yo antere l tankou chyen, yon antèman 75 mil goud, se fini. E li gen pitit. Ou wè lasirans de vi, polisye a gen pitit, gen madanm. Lè l tonbe, l ale. E se nan mizè pou antèman fèt. Ò, pou enstitisyon mande sendika, pou nèg yo panse y ap pran sa ak yon enstitisyon. Si yon enstitisyon ki la pou pwoteje sèvi, bon poutèt pa l bay pwoteksyon, kòman l ap fè sèvi peyi? Hein? Si w tonbe nan yon dlo, mwen pou al pran w. Men si m pa gen pye pou m mache al pran w, kòman m ap fè pran w? Hein? Kòm nan diskou premye minis lan, li di li rekonèt se li menm ki chèf CSPN nan. Wi, sa l di a li konstitisyonèl. Il est le premier policier. N ap tann. M ap tann ak enpasyans. Je suis complètement impatient. M ap tann pou m wè ak ki plan misye ap vini. Èske sendika a, èske l p ap aksepte l? Wi, wi, anndan lapolis la merite sendika. Kòman ou ka konprann yon polisye fè aksidan nan kòtèj prezidan an? Li mouri poutèt swen. Pa gen kòb! Bon pa gen lopital mèt la. Li mouri pou pantalon l fèt. Se menm polisye ankò k mete lajan pou pantalon l fèt. Quelle tristesse, quelle douleur! Mèt la, m pap kite w fin pale anpil, ann pran tan poz la pou n ka tann moun yo. M pa anvi poze non. Fò poze. Woy, m pa anvi poze. Fò poze paske fò m bay pèp la yon tan. Pèp ayisyen reveye l. Fò n bay pèp la yon tan pou yo rele nou paske m konnen w pa anvi poze men. C'est la révolution qui donne évolution. Si n rete konsa, non, pèp la retire tèt nou nan zonbifikasyon. Pyès pèp pa viv konsa nan lemond. Nou se sèl pèp ki aksepte nenpòt bagay nan men moun. Ale, zanmi, zanmi m pap ba w yon grenn, m pral di w yon grenn bagay. Fò poze w paske Pou pa mouri nan menm pase pase jodi a la mò ap devide. Non non mais personne ne peut enlever ma vie. E mezanmi nou pral pran tan poz nap tann ou pou rele nou sou 8 40 71 779 e mezanmi ki enpòtan nimewo a ki enpòtan 569 8 40 71 779 mezanmi apèl la enpòtan rele nou tèks yo enpòtan nap pran tan poz la pou nou rele nou ki se enpòtan mezanmi se trè enpòtan wi se trè enpòtan pa bliye emisyon nou ki se chak samdi a 4 è pou 6 è ki se trè enpòtan. Gen yon atis pam la ki pozem kesyon ki se Vital Gama Wood Examen e se atis pam pitit gasonm li di li dakò Jovenel pa gen konpetans pou dirije yon peyi tankou peyi Dayiti. Li di se pèp la ki koupab tou, paske pèp, nou se yon pèp ki fò, ki kapab, poukisa nou kite y ap achte oubyen se vann n ap vann vòt nou? Ki repons ou ka bay atis la pou mwen? Zanmi m. Se yon gran atis tou wi, k ap evolye isit nan lakou Chili. Nou salye w anpil. Pou konpetans ou, pou travay wap fè. M konnen se yon pa yon travay ki piti. Se yon travay ki trèman, ekstrèmman lou. Chante se chante se panse, panse se chante. Sa vle di, m pral di w yon grenn bagay frè m. Pèp la manke yon fòmasyon. Pèp la manke moun k ap enfòme yo. Ou konprann? Pèp la manke moun k ap enfòme yo. Sa vle di, otomatikman, pèp la pa pran moun k ap fòme yo. Nenpòt sa w pote bay pèp la, li pran l. Paske se yon pèp ki nan grangou, frè. Vu à ce que edikasyon sivik pèp la pa fèt, men kiyès ki responsab? Leta. Men, lè m di. Lè m di leta, lè m di leta zanmi m, lè m di leta zanmi m, m pa pale de Jovenel non, zanmi m. Lè m di leta, ou konprann? Lè m di leta m pa pale de Jovenel. Sa vle di, gon travay ki pa fèt depi alabaz. Ou pa konprann sa m di w la? Gon travay ki pa fèt depi alabaz mèt la. M pa konn si w dakò avè m. Bon, mwen menm, sa m ka di nan sa atis la ekri a, d'un kote, m aksepte ak atis la poukisa? Elit entèlektyèl la koupab, gon travay pa fèt. Lè w se elit, ou se espwa peyi a. Se ou k fòs peyi a. Se pa san rezon ke Nelson Mandela a di ke l'éducation est l'arme la plus puissante du monde. Et l'éducation, c'est tout ce qu'il faut pour un avenir meilleur. Anyen san edikasyon. Edikasyon se pi gwo zam ki genyen. Si w bezwen yon avni meyè, yon avni ki asire, se al lekòl, se edike. Se pa san rezon aprè, nan peyi ki vle fonksyone, ki vle viv tankou peyi, yo gen tout moun sa yo. Yo gen teknisyen, Yo gen ekspè. Yo gen des universitaires. Tout moun sa yo la. Yo gen des chercheurs, des penseurs. Leta envesti pou sa. Paske se moun sa yo ki avni peyi a. Ou pa ka, ou pa ka pale de yon peyi san edikasyon. Ou pa ka pale de yon peyi tou san eta de dwa. Paske konstitisyon an, sa l ye, ki se manman lwa peyi a. Si konstitisyon an se manman lwa peyi a, kiyès ki pou fè respekte l? Ann pale. Si konstitisyon an se manman lwa peyi a, M wè jis Junior di konsa, m ap pale de sa ki ekri, men m pa pale de reyalite peyi a. M kapab konprann. Se yon peyi moun dirije fason yo vle. Jiska, non, jiska mentnan, non, jiska mentnan, ki fè m ka, ki fè m ka di l gen rezon pou l di sa, se paske lajistis n'est pas indépendante. Si jistis lan te lib, De pye l te lage, pye jistis la pa t mare tankou poul ki mare nan pye tab, oubyen tou tankou poul de pye l mare pou ravèt vin jwe avèk li, pou ravèt fè sa l vle avèk li. Sa pa t ap repete. Men la, m pral di, m pral di jij Junior grenn bagay. Ou wè, jodi a zanmi m, ou marye a madanm ou, le jou ou kite l domine w, l ap domine w a linèt. Non! Se kach. Se yon bagay ki lojik. Se ou k ba l otorite a. Se ou k ba l otorite a zanmi. Sa vle di peyi nou an manke otorite mèt la. Se labsans ou la karans dotorite. Juste Junior. Mezanmi ann pale. Li di m ap pale de sa ki ekri men se pa reyalite peyi a. M pral di yon bagay. Men la reyalite se. Juste Junior la loi. Est un ensemble des règles, est un ensemble de principes. Depi w pa, depi w wè lwa, ou wè règ yo, ou wè prensip yo. Chili se pa anyen non k fè Chili pran devan w. Se paske lalwa respekte wi. Wi yo pran lalwa kòm bousòl, ki fè m di lalwa respekte. Pa gen kesyon Piñera non. Si Piñera pa peye enpo, on moman lajistis ap tande l wi. Pye jistis la lib wi isit. Tout kote dan lemond, se egzekitif la ki pou nonmen jij, komisè, oubyen tout majistra yo. Men, lè w nonmen, yo pa vin fè travay ou non. Menm wo eta majò, wo kòmandman lame a, ni polis la. Li pa vin fè travay ou, frè. Se egzekitif la ki pou nonmen tout. Se laprezidans. Paske le prezidan è le chèf nominal. Men, lè w nonmen, ou pa ka kòmande yo non. Y ap vin travay an depi de tèks de lwa. Y ap vin travay an depi de sa lalwa di. Y ap vin travay de sa k ekri. E pa bagay pa y ap vin fè non. E se pa san rezon, an matyè de jistis, lè yon jij pran yon desizyon, si l mal pran l, se yon lòt jij ki pou kase desizyon an. Pa gen kesyon jij la pran yon desizyon epi ou tande, ou tande yon senatè fè, fè yo transfere l. Oubyen yo sispann di chèk li. Non, kenn kote sa pa egziste. Kenn kote. Se vre! C'est l'exécutif qui doit nommer. Parce que le président est le garant de toutes les institutions. Le président est le chef nominal. Se li k pou nome. Men, li pa la pou dirije moun sa yo. Pouvwa jidisyè li endepandan frè m. Byen, mezanmi, nan tan poz la, n ap tann apèl yo, ki se enpòtan, hein. Apèl yo trè enpòtan, mesaj yo enpòtan. E mezanmi mizik nap tande a ki se Masters. Rolbens St-Phar Zanmi pa nou wi Rolbens Rolbens St-Phar Zanmi pa nou. Nou salye w zanmi m kote wap tande nou an nou branche nan chili. Mezanmi pdg m salye w demen si Dye vle pa rate mezanmi moute sou radyo a branche Wendy show a 7 è pou 9 è nou konnen mezanmi emisyon an ki se ann pale ki se 4 è pou 6 è mezanmi apèl yo enpòtan hein. Se gon kòmantè se kounya m wè l la se Fredo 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 de Rivière Charles instigateur. Parce que nous avons un gouvernement lucratif, les activités ne sont pas au profit de la population. Accroître, nous avons besoin d'une génération de transition. C'est le commentaire de Monsieur Fredo Charles Instigateur. Très bien, Fredo. Nou bezwen yon jenerasyon de tranzisyon. Se vre Fredo, m aksepte avèk ou wi, jiska mennan se asanble konstityant lan, se moun ki chita ekri konstitisyon an ki koupab. E m di chak jou, moun sa yo, yo pa ekri an favè nou. Yo te genyen la klas posedant, men nèg sa yo kache dèyè do yo, poukisa? La boujwazi, yo wè yo pa ka atenn la mas defavorize, yo pa ka genyen pouvwa, yo mèt kandida yo pa ka prezidan. Men pèp la pap vote yo. Sa yo fè kounye a, yo kanpe dèyè asanble konstityant lan, paske se yo menm ki genyen monopòl la. Ekonomi an se yo menm ki genyen l. La pwisans monetè, lekonomi, se yo ki genyen monopòl la, paske se yo menm ki ka enpòte. Sa yo fè, Asanble konstityant lan bay tout pouvwa avèk le paleman. Men, vu aske paleman an gen tout pouvwa sa, ka gen nenpòt pwojè de lwa oubyen yon pwopozisyon de lwa, yo peye lajan pou l pa vote, pou l pa pase. Se sa yo fè. Men tou, m p ap oze, m p ap janm sispann kondane asanble konstityant lan, poukisa nan ekri yo, oubyen nan sa yo ekri, yo pa t tou chwazi bay pouvwa jidisyè la endepandans? Poukisa yo pa t fè chwa bay pouvwa jidisyè endepandans? Sa vle di, bay lajistis tout aksè, delage pye lajistis. Se sa k rann yon peyi fò wi. Sa vle di, chanm yo tèlman konnen jistis la. Men nou, Mèt Michelet, On ne peut pas oser parler d'un pays sans l'état de droit. Yo tèlman konn. Pa gen peyi san lajistis, monchè. Nèg yo pa egare, chèmèt. Nèg yo pa egare, monchè. Nèg yo tèlman konnen sa p ap bon pou yo mèt la. Yo flòch li, monchè. Ou pa wè sa k pase? Donald Trump an depite tout desizyon l pran sou depòtasyon imigran. Ou pa wè kòman yo rejte l? Poukisa? Cette décision, non, cette décision n'est pas en faveur du pays. Son prezidan la pou 5 an. Ou men lajistis la la pou 5 an mèt la. Se vre, se vre. Leta ap rete, prezidan ou vin fè yon djòb, pèsonaj la ou vin fè yon djòb, ou prale. Sa vle di, ou anplwaye avèk leta pandan 4 an oubyen 5 an. Sa ka byen rive si w byen travay, pèp la ki te ba w manda pwokirasyon an, oubyen manda enperatif lan, Ok yo wè ou byen reprezante yo, nesesite yo ou ka reponn avèk yo, yo renouvle w. Men pou jwenn renouvèlman sa, se travay pou travay. Se sa le mandat de procuration. Men se ki est enpòtan, Mesye Fredo de Rivière Charles, instigateur, se le changement de la. Cette constitution n'est pas en notre faveur. Il faut que le pouvoir judiciaire soit libre. Mon frère. Hein? Nan moman sa a, n ap ka pale de eta de dwa. Men tout tan pye lajistis mare tankou poul nan pye tab, Nou pap ka pale de eta de dwa, ap toujou gen kase fèy, paske yon jij pap gen aksè pou tande yon nèg, yon nèg kap fè gagòt nan gouvènman an, si nèg la nan paleman an, non site nan nenpòt enfraksyon, deli, kidnaping, jij la pa ka tande l, paske li gen iminite, iminite kouvri l, lè sa se gagòt, se byen malere. Se tris, lakay nou, yon nèg ki vòlè yon poul pase 10 a 20 tan nan prizon san pa wè jij, men yon kidnapè a kòl, yon kidnapè abiye ap flannen, ap flannen, yon nèg ki fè krim de haute trahison, se li kap dirije, nèg kap mache distribye zam, zam, e detantè des armes illégaux, e detantè des armes illégales, veuillez m'excuser, e detantè des armes illégales, se li kap flannen, yon nèg kap mache distribye zam ilegal nan tout geto, e li kap flannen nan figi moun. Vòlè deyò epi inosan nan prizon. Men peyi. Voilà la situation de notre pays. Monchè se konsa chèf. Yon jenès aksepte tout bagay. Yon pèp de bwa kwaze. Yon pèp ajenou. Vòlè ap flannen nan figi moun. Epi sitwayen onèt nan prizon. Inosan nan prizon. Pèp la gen dwa pou revandike wi. Paske se li k vote, e li k ba w manda a. Mezanmi, m pa wè apèl yo. Kanada, Brezil, Ajantin, Kanada, Lafrans, Etazini, m ap tann apèl yo. Zanmi Radyo Mouni a yo, k ap tande nou nan lakou Chili. Nou konn randevou a mezanmi ki se katrè pou sizè. Moun ki nan mikwo nou ki se Michelet. N akonpanye avèk Mèt Chedè, nou konnen ki gen anpil bagay nan djakout li. Adassa nous est branché, ma fille. C'est important, hein? Ma princesse. Ma princesse. Bonsoir, Kalens. Adassa nous est branché. Sayou. Pachou, zanmi pa nou. C'est important, hein? Pachou, Pachou. Nou branche, c'est important, hein? Blandino, Stéphanie Eline. M salye w, Manouchka, Gaspard, ma femme de ma vie. Francine Marcellus, Senzer. Nou gon zanmi nou ki renmen branche nou depi Brezil. Se MDM. Moun tout moun. Tjo, afè pa m pou lavi. Luckson Claude. Kouzen pa m. Apèl yo enpòtan mezanmi. Nimewo a ki se plis 569 840 71 779. Olga Destin. Rolmen Sefar, Emile Cavital. Bonswa, bonswa tout zanmi nou yo nèt. Mezanmi, nou gen 2 zanmi konn rele la, nou pa tande zanmi sa yo en kèk jou. Yon zanmi Santiago de Chile e Lami du kote Guyane française. Mezanmi l enpòtan zanmi. Ta renmen zanmi sa yo rele. Pa lage nou, pa lage nou. N ap tann. Paske nou se vwa pèp la, nou se zye pèp la. Nou wè pi lwen. Vwa nou rive pi lwen. Gon patnè ki di, Mesye kòman nou ye, dat map veye show a depi Valpalaiso. Zanmi m, m salye w anpil. Pa l aksè pou li, pa l. M salye w anpil. Aktyèlman la ou ka rele nou. Zanmi, zanmi semèn pase a. Zanmi semèn pase a, monchè, lè w rele nan radyo a l enpòtan. Pdg, pdg, ba zanmi sa aksè pou l rele, rele nou touswit. Rele nou touswit. C'est un ami avisé, hein. Ou konprann? Li enpòtan lè w rele n nan. Rele nou, rele nou. Un ami avisé. Ou konprann sa m vle di w la? Li enpòtan pou rele n nan radyo a, zanmi. Le pays va mal. Les choses vont de mal en pire. Mezanmi, m di nou sa deja, si nou pa patisipe nan show a, nou vin santi show a pa bon hein. Se patisipasyon an ki enpòtan hein, ou konprann sa m vle di w la. Se zanmi an, vrèman, zanmi ki entèveni e samdi pase a. PDG, bay zanmi an aksè rapid pou l rele nou. Zanmi, show a enpòtan anpil pou rele, pou rele nan show a. Se Wood Anaya Placide. Wood Anaya Placide. Ou pral gen aksè pou rele nou touswit. Wood Anaya Placide. Zanmi, se enpòtan. Vous avez l'accès de nous appeler. Se enpòtan, zanmi. Nous vous attendons impatiemment. Rele nou rapid. Emisyon an pa ka fèt san nou. Mezanmi pataje. Peyi pa ka, yon peyi pa ka livre konsa. Hein? E li dekouraje yon peyi. Nou nan lakou pa Yon peyi tout entèlektyèl ap pati kite l. Sa l ye la a? Yo mete nou deyò nan yon peyi. Frape pye nou atè, pèp. Venteyinyèm syèk, yon pèp pa, yon pèp pa ka viv konsa. Pouki n ap pini pèp la konsa? Hein? Pouki n ap pini pèp la la? Pouki n ap pini l konsa? Ou genlè chante tou. Oh! Bèl mizik wi Demele. Monchè, mèt la, depi wè misye chante la, pdg, depi wè misye chante la, ou genlè pral ouvè studio a byen rapid. Demele. Li genlè gon video l pral lage. Un ancien chanteur. Mezanmi! Show a tèlman bèl. Nou pa ka vote epi se se sa a. M pa vle mwen k ap di show a tèlman bèl. Nou santi show a bèl. Mwen menm, jis avan zanmi an rele. Rele. Wè grenn vèsè sa a ki nan Bib la, m toujou pran l m apwopriye l avèk lapolitik. Se 2 Korentyen 5, vèsè 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Toutes choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si m aksepte Kris, tande wi! Si m aksepte Kris kòm sovè m, Kris gen redevans avè m. Ki redevans? M ap sove. Peche m yo lave. Hein? Il y a le pardon total. Men si w aksepte tou, chèmèt, Non, atann, atann, non, non, m poko fini. Lè m aksepte sèvi Bondye, men sa, men sa k rezève pou mwen. Hein? Peche m yo lave, mwen vin blan tankou nèj. Men, ann ale, vote, m apwopriye l, m apwopriye l avèk vote. Total, poukisa? Poukisa m di m apwopriye l avèk vote? Paske lè m vote, m vote pou m jwenn sekirite sosyal mwen, m vote pou m jwenn dlo, pou m jwenn kouran, pou m jwenn sante, pou m jwenn edikasyon. Se redevans sa Leta gen avè m wi. E pou sa m, e pou sa m vote wi. Lè w vote, se pou sa w vote. C'est la redevance de l'État central. Je vote pour le changement. Mais je ne vote pas pour la malversation. Je vote pour la bienséance. Se sa vote. Ou vote se pou jwenn dlo potab, elektrisite, sante, pou gen aksè a lopital, aksè pou al lekòl, nouriti. Kèlkeswa zòn ou ye a fòk gen lekòl. Se pa san rezon lè w al lè l pran de atik 19 jiska 22. Li di Leta santral dwe travay de konsè avèk kolektivite teritoryal la, azèk yo, kazèk yo, delege vil yo, majistra yo. Nan nenpòt kote, nan tou bwa, fòk gen lekòl la. Fòk gen lekòl! Bon mèt la, bon pa menm gen dlo pou Se sa la sekirite sosyal. Yo yo si wap pale pou nèg di prezidan gen plan. Pa menm gen moun pou, pa menm gen dlo pou moun yo bwè nan nan tèt mòn yo pral pale de lekòl. Ou wè pase le plan du président. Bon mèt la, si dlo, dlo ki pi fasil pa gen dlo pou moun. Ou wè pase le plan du président. Le président n'a aucun plan pour le pays. Sa vle di, lè w di konsa, lè w di konsa gen moun ki pa janm wè sa k rele anpoul la. Ou genlè panse e E pa blag non. E pa blag non. Jiska mentnan venteyinyèm syèk wi. Gen moun ki nan seksyon kominal peyi Dayiti ki poko gen, ki poko gen chans wè e ni konnen anpoul elektrik. Menm ti lanp a vè. Mezanmi. L'inculpé Jovenel tient le pays en otage. M santi, m santi, m santi, m santi fan nou yo pa rele. Ou konn sak pase? Zanmi nap tann ou. Zanmi, apèl ou enpòtan. Chak grenn apèl nou fè li enpòtan mezanmi. Rood, Rood Anayer, Placide, On vous attend, on vous attend Rood. Se sa si m ta pale a, e pou sa wi. Ebyen, vèsè a di m yn fwa ke m aksepte Kris kòm sovè m, en, men mòd vi m genyen, vi m te genyen avan yo, yo pase, peche m yo lave, yo vin blan tankou nèj. La, gon esperans. Gen yon esperans, ki esperans li ye? Lè m mouri m ka viv ankò. M ap jwenn lavi etènèl. Men si m vote, Poukisa m vote? Gon chal endikatè ki di konsa, nous avons un gouvernement éducatif. M gentan reponn li wi. Ah ok. M gentan reponn li. Ya, zanmi. Charles Desrivières, Fredo, instigateur. Zanmi, se enpòtan. Il est mon petit cousin, il vit à Brésil. Zanmi, se enpòtan. M felisite w pou sa. Il est au Brésil maintenant. M felisite w pou sa, paske w patisipe nan show a. Un grand connu, un grand chroniqueur sportif aussi. Sa, sa se enpòtan, hein, lè w. Eh, ce monsieur-là. Lè w patisipe nan show a. Ce monsieur-là est un grand chroniqueur sportif. Ya. Se enpòtan, hein. Il s'appelle Fredo Charles. Lè moun nan patisipe nan show a, se enpòtan, hein. Paske show a, e pa sèl nou k ap fè l. Zanmi, felisitasyon, hein. Kouraj, paske w fè patisipasyon nan peyi Dayiti tou. Ou gen afè pa w pou fè. Très bien, Fredo. Nous avons un gouvernement lucratif. Le pouvoir n'est pas au profit de la population. C'est ça. Nulle part ailleurs, l'État, l'État, oh, l'État central ne doit pas tirer profit. L'État doit être au service de la population, partout et ailleurs. Dans les pays sérieux. Mais chez nous, les choses sont différentes. Voilà le problème. Ils sont tous sans respect pour la Constitution qu'est ladite mère de la loi de notre territoire. Or, la Constitution, selon la prescrit de la loi, est la mère d'une nation. Se manman lwa peyi a, se manman lwa teritwa. Menm dekrè w ap pran, li sòti anndan konstitisyon an. Menm arète a, se anndan konstitisyon an. Dekrè elektoral, se konstitisyon ki ba w apwobasyon pou fè l. Pou pran l, anyen san konstitisyon an. Men si le prezidan è le garan. de toutes les institutions. Il est le chef nominal. Il est là pour faire respecter. Il doit mettre, il doit porter ses yeux sur toutes les institutions. Mais pourquoi les choses vont toujours de mal en pire? Le président ne fait que preuve de compétence. Le président prouve qu'il est nettement incompétent de diriger. Il n'a pas la capacité de diriger. Qu'il s'en aille. Qu'il s'en aille. Qu'il s'en aille. Radio Mounia. Qu'il prenne ses valises. Qu'il s'en aille. Savoir, misye di, j'aurais aimé savoir si le pays est un problème de personne ou du moins un problème de conscience. Parce arrivé par incompétence même, le problème, c'est Jovenel du 5 ans, Jovenel an. J'aurais aimé savoir si le pays a un problème de personne ou du moins un problème de conscience. Parce que je n'arrive pas à comprendre maintenant, le problème c'est Jovenel. 5 ans Jovenel ne sera plus, ne sera plus là. Qui sera le prochain à ce moment? Mon frère, l'État est une institution. Monsieur Jovenel n'est qu'un employé d'État. Mais, étant qu'employé, il est là pour faire respecter de ce qu'a dit la Constitution, qui est la loi mère de cette nation, ou qui est la loi mère de ce territoire qui n'est qu'Haïti. Mon frère Luengo, le pays n'est pas seulement le problème de Jovenel, mais vu à ce que la Constitution lui donne le pouvoir en vertu de l'article 136, l'article 136 de la Constitution du 29 mars 1987 lui donne l'autorité ou le pouvoir de gouverner ou d'administrer sans distinction parce que il est le garant, il est le garant de toutes les institutions. C'est à Jovenel de faire respecter la loi. C'est à Jovenel de faire respecter les principes et les règles pendant toute la durée de son mandat. Mais le problème peut se répéter, même après le départ de Jovenel Moïse, mon frère. Mais faudrait-il bien qu'il y ait une autre constitution? Autrement dit, il faut que le système change. Le problème principal de ce pays, c'est le système. Mais sans doute, je profite de l'occasion de vous dire que Jovenel est le fils du système. Jovenel se trouve dans l'embarras, il ne peut pas décider. Il ne peut pas prendre des décisions en faveur de la nation. Or, qui lui donne le mandat de procuration? C'est la population. Ce n'est pas le système qui lui donne le mandat de procuration. C'est le peuple, c'est la population. Si il n'y a pas de changement de système, or, on n'est pas d'accord de mettre libre ou de rendre le pouvoir judiciaire indépendant, le problème va toujours se répéter parce que rien ne change, rien ne va changer. Le problème, c'est le système. Pour vous dire clairement, vous parlez de la conscience générale, je viens à peine de lire votre commentaire, vous parlez de la conscience générale, vraiment, à la guerre, comme en amour, c'est le corps à corps qui donne des résultats. Faudrait-il bien qu'il y ait la conscience pour qu'il y ait le changement? Mon frère, la conscience générale est extrêmement importante, mais c'est à l'État central, c'est à l'État central ou le pouvoir exécutif de faire respecter les prescrits de la loi. Merci, votre commentaire me rend joyeux. Merci. C'est ainsi que je peux vous répondre. Merci, mon ami, pour votre commentaire. Alò, chè mèt, felisitasyon pou pèsonaj la ki voye mesaj la. Alò, mwen, sa m te vle di, e, prezidan an la pou 5 an. Pou 5 an, prezidan la, otomatikman li travay byen. Pèp la ap renouvle l. C'est pour cela que je parle du mandat procuration, le mandat de procuration. Sa vle di otomatikman prezidan la, nou pa ka lage tout chay la sou li nèt. Paske li la pou yon travay pou 5 an. Otomatikman, nou wè li pa li pa ka fè travay li, nou ka konvoke l. Pandan 2 zan oubyen 3 zan pou prezans parleman, m te ka padone Jovenel Moïse. Jiska mentnan bò kote pa l, li pa jwenn padon. Poukisa li pa jwenn padon? Paske li gen majorite o parleman. La montre bò kote Bò kote yo dirèkteman pa t gen volonte pou travay pou pèp. Paske otomatikman ou vini, yo vote w pou yon travay. Ou konn sa fè m di ke ou pa ka fè travay la. Prezidan Jovenel pa t janm gen plan pou peyi sa a. Jovenel nan kanpay li pa t janm yon diskourè. Men il était, il était plutôt un orateur. Gen yon gran diferans ant diskourè e oratè. Oratè, nan wap di sinonim li se mantè. Se yon gason kap file yon fi. Li itilize tout bèl pawòl, bèl woman, des paroles séduisantes pou l gen fi a. Non, non, kite m, kite m ateri. Aprè wap fè m, wap fè m pa, wap fè m pa de mesaj zanmi an. Oratè lan, Se yon bon jènjan. Li chèche mwayen itilize des paroles séduisantes. Gen pawòl ki ka fè fi a plezi. Men, lè fin gen fi sa a, li arive jwenn sa li te bezwen nan fi a, tout pwomès li te fè yo, se manti. C'est le cas de Jovenel. Nan kanpay, Jovenel te yon oratè pa t yon diskourè. Lè w yon bon diskourè tout sa w di yo fòk yo gen fon, fòk w pale verite. Se nan sa pèp la pran la. Se nan sa pèp la pran. Menm jan si nou pran Lafontaine, le grand fabuliste à qui? Jean de La Fontaine qui se sert des animaux pour instruire les hommes. Si nou prenons l'exemple de le corbeau et le renard, gade kòman Flatri a t ap fèt. Aprè, lè kòbo a fin aksepte resevwa tout bèl pawòl sedizan sa yo, Rena t ap ba li, sa k pase? Fwomaj la tonbe. Sa, sa Rena fè? Li pran fwomaj la, se sa l te bezwen. Ki leson moral li tou bay kòbo? Il ne faut pas oublier que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Ce qu'il ne, hein, ce qu'il ne faut pas oublier, tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Men pawòl yo, kiyès k ap koute yo? Se nou menm ki pèp. Ok? Pèp la, nou di fi a reprezante pèp. Mezanmi, pataje, hein. Fi a reprezante pèp. Bon jèn jan reprezante Jovenel. Nan moman kanpay, Pèp la, se te demwazèl la. Men, sa k pase? Jovenel se te jènjan. Lè l fin genyen nou, sa k pase? Li kouche nou epi l ale. Si Jovenel t ap fè yon travay pou pèp, sa k t ap fèt? Nan bidjè, nan bidjè rektifikatif plizyè fwa k ale nan palman an, se pa sou ti malere yo non Jovenel ta pral enpoze pou peye taks non. Fò w te atake nèg dwàn yo tou wi. Sektè prive a, premye moun ki pou peye taks se sektè prive a wi. Paske se nèg sa yo k ap enpòte de machandiz nan peyi a. Kòman pou w ap dirije pou sektè prive genyen franchiz dwanyè? Kote w ap jwenn lajan? Bon se la, se dwàn ki pou bay kòb. Dwàn avèk DG ki pou bay kòb. Ou pa ou pa mete taks, ou pa met aksan sou nèg sa yo. Se menm pèp la ankò. Ou pran tout desizyon, desizyon ki pa favè pèp la. E ou konn sa k pase? Sa k rann mwen tris avèk pèp sa, pèp la ajenou, pèp la zonbifye pou yon prezidan. Le président etant que le chef d'Etat, etant que la tête, etant que le magistrat suprême, nèg ki genyen magistrati siprèm lan, li ka di ti rès la pou pèp. Ti rès la pou pèp la. Quelle humiliation, quelle insulte. Yon peyi wi. Men moun k ap dirije nou wi. Ti rès la pou pèp la. E yo voye w la a, pran konstitisyon depi nan atik 19 jiska jiska 35. Atik 35.3, 35.4. W ap wè responsabilite prezidan an, responsabilite leta santral, responsabilite pouvwa egzekitif lan. Jounen jodi a pran yon ti rès la pou pèp la. Kèl imilyasyon! M ap di nou mèsi pèp ayisyen. Se nou ki te vote koulè moun sa yo. Sispann vote moun sa yo. Sispann vote enkonpetan. Li lè pou nou bay plas a moun ki gen valè. Peyi pa dirije san valè. Peyi pa dirije san pwofesyonèl. Peyi pa mache san teknisyen. Peyi pa mache san ekspè. M panse Jovenel fout nou yon leson. N ap pran men nou. E retire tèt nou nan zonbifikasyon. Nou se yon pèp, nou fò, nou kapab. Se sou premye gouvèneman Ayisyen plis imilye. Ya mezanmi e nou konnen e randevou a ki se 4 è pou 6 è moun ki nan mikwo a ki se Michelet e akonpanye avèk mèt Chedè e mèt Chedè e on gran on gran felisitasyon pou si bèl deba sa e randevou a ki se pa janm rate e mèt la m ta renmen ou konkli pou nou apresa pou nou li rive nan on lè pou nou tèmine. E nou pap gen tan li nou pap gen tan li kòmantè yo aprè m panse pdg ap gen tan fè sa ou konprann e chè mèt konkli pou nou pou nou ka ale paske lè a rive. Bon, m ap tou avèti nou tou zanmi mwen zanmi m nou yo emisyon sa li pap fèt a katrè ankò nou jije gen twò piti tan nou te chita pale avèk pdg a. Samdi si Dye vle n ap kòmanse a 3 zè pou 6 zè. Poukisa nou bezwen bay zanmi yo espas pou apèl, pou entèvansyon. Se pa sèl nou menm k ap fè k ap fè emisyon an. Se vre nou se fòmatè, men pandan ke n ap fòme moun nan, n ap fòme moun tou, men nou bezwen entèvansyon nou tout. Paske san nou menm, radyo sa li p ap posib. San nou menm, emisyon sa p ap posib. San nou menm pa genyen Mèt Michelet, san nou menm pa genyen Mèt Cheder Charles, san nou menm pa genyen pdg Karma. Bonswa, bonswa. Se avèk anpil tristès, paske pa gen tan, paske m anvi pale. Se avèk anpil tristès. Pafwa si m pale konsa, pa pa al eseye pou di yon moun ki edike k ap pale, se pa emosyon. Men se fason Ayisyen ap viv aleksteryè, fason ke yo trete nou. Nou lage de bra balan, nou tankou zwazo san branch, nou pa gen moun ki reprezante nou. Pa gen yon reprezantasyon valab ki fèt pou nou. Men, nou dwe frape pye nou atè antanke pèp. Fò n revòlte kont tout sa yo. Dakò, a la pwochèn pou yon lòt emisyon pi bèl. Mèsi. Nou se fòs mwen, nou se zye m. Menm jan m se fòs nou. San nou menm, pap genyen m. Men san mwen menm tou, gen bagay nou pap konnen. Mèsi. Tchao! Tchao, a la pwochèn pou samdi pwochen. Ah, ou ale, ou gentan ale? Ou gentan fèmen? Ou gentan fèmen? La jenès nou pa gen moun ki pou defann nou lè nou vle revandike yo pran pòz yo pa konprann e lè nou di sa nou wè sa k fè nou mal sa ki fè n pè sa ki pa nòmal kòman w ka gon jèn fi 18 an ap okipe pwòp fanmi l.